Sa k ap fèt tout moun, se Valery Luigi e byenvini sou chanèl mwen an, G Lifestyle. Kòm nou ka wè l nan tit la, jodi a m pote yon sijè pou nou, yon bagay ki ap fè aktyalite pandan kòmansman ane 2020 an, ki se kisa? M ap gen pou m pale nou de kowonaviris. M panse anpil nan nou, si nou moute sou Facebook, YouTube, Instagram, n ap wè anpil moun ap pale de kowonaviris la. San m pa pale pi plis, ann al nan jenerik mwen an, epi n ap wè talè. Pami 6 viris kowona ki egziste, 2 ladan yo deja koze 2 epidemi grav, n ap jwenn SRAS epi MERS. SRAS la parèt nan ane 2003 nan peyi Lachin, li te fè anviwon 774 mò e plizyè milye moun te ospitalize akoz de SRAS la. Epi MERS la li menm te parèt nan ane 2012 nan peyi Arabi Sawoudit. Men nou p ap antre nan twòp detay, nou p ap gen pou n eksplike tout sa yo. Sa ki enterese nou jodi a se kowona viris 2019 nCoV. Poukisa yo rele l kowonaviris? Yo rele l kowonaviris tou senpleman paske li gen yon fòm kouwòn, kòm ou kapab gade l nan foto sa a ke m ap mete la a pou nou an. Kowonaviris 2019 nCoV a parèt pou premye fwa 31 desanm 2019 ki sot pase a la nan vil Wuhan. Otorite chinwaz yo alète OMS ki se Òganizasyon Mondyal de la Sante sou plizyè ka e pnemoni sevè de moun ki ospitalize e pou pnemoni sevè. Men tout moun sa yo gen yon sèl pwen komen ki se yon mache kote yo vann bèt volay, kote yo vann vyann, kote ou ka jwenn tout tip de vyann ke ou bezwen. Nan moman n ap pale a la, kowonaviris la gentan kontamine 2744 moun epi li tiye 82 moun. Yo detekte kowonaviris nan 10 lòt peyi ankò. Pami yo n ap jwenn Ostrali, Tayland, genyen 3 ka ke yo jwenn nan peyi Lafrans epi 5 ka Ozetazini. Gouvènman chinwaz la pran plizyè gwo mezi sanitè kote ke li menm mete an karantèn 2 vil ki genyen yon popilasyon de 40 milyon abitan. Sa ki vle di, sa ki montre nou ke gouvènman an p ap jwe pa rapò avèk kowonaviris la. Nou byen tande sa m sot di a, etandone mwen di nou ke kowonaviris gen 5 ka ki prezante nan peyi Etazini, nou pa bezwen pè on grenn ka ki prezante nan Karayib la. Sa vle di okenn Ayisyen pa bezwen pè pou kowonaviris la. Men, MSPP, se Ministère de la Santé Publique et de la Population, ba nou garanti ke yo pran des mesures ki kont kowonaviris la. M mete lyen an nan deskripsyon an, si toutfwa w ta anvi jete yon koudèy, ale nan deskripsyon an, w ap klike sou lyen an, w ap kapab wè kote ministè a te bay konferans sou kowonaviris la. Kijan yon moun kapab pran kowonaviris la? Yon moun pran kowonaviris se lòske ou manje de vyann de bèt ki te enfekte deja oubyen ou te antre an kontak ansanm avèk yon moun ki te enfekte. Pa egzanp, si moun nan devan w epi li estène, e ti patikil yo ou kapab respire yo, e lè w respire yo w ap vin enfekte tou e ak kowonaviris la. E yo pran kowonaviris tou nan saliv. Sa vle di evite genyen kontak ansanm avèk de moun ki enfekte deja. Ki sentom kowonaviris yo? Sentom kowonaviris yo gen plizyè. Ladan yo w ap jwenn grip, fyèv, epi kò fè mal. Men se pa tout grip avèk fyèv ke w genyen ki se kowonaviris. M konnen gen de moun depi l santi yon grip, yon ti gòj fè mal, yon ti bagay, l ap panse ke se kowonaviris la li genyen. Non, se pa sa. Kijan yon moun kapab pwoteje tèt li kont kowonaviris la? Gen plizyè fason w kapab pwoteje tèt ou. Premye bagay w ap gen pou w fè se lave men w souvan. Dezyèm bagay la se toujou byen kwit vyann ke w ap manje yo. Byen kwit vyann ke w ap manje yo. Poukisa? Se paske kowonaviris lan, li menm, li se yon viris ki pè chalè. Li pa ka fè anpil tan a lè lib. Epi dènye bagay w ap gen pou w fè a, se evite antre an kontak ansanm avèk de moun ki genyen maladi a deja. Se pou sa yo di nou, pa mete men nou nan zye nou, pa mete men nou nan bouch nou, pa mete foure men nou nan nen nou. Epi toujou mete yon kach nen yon fason pou ka pwoteje tèt ou kont viris sa. Se tout sa m te pote pou nou, mèsi avèk ou menm ki te rete gade l. Pa bliye abone avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an pou pa rate okenn nan videyo n ap gen pou n ofri yo. Babay, n ap wè ankò.